Bonjou, bonswa tout moun, sa depan de lè ke ou pral gade videyo a. Premye sa n ap di w, pa bliye abòne a chanèl la, epi envite de twa zanmi w vin abòne a chanèl Wisly Haiti an, kote nou vin pale w de Mechanste ki gen yon nouvo mizik ki pral sòti ki rele Tris. Mèsi, mèsi, n ap lage w a videyo a, n ap tounen nan yon ti poz. Ok, e donk n ap envite w al gade videyo a, men avan sa, e kontinye like e abòne w avèk chanèl nou an si w potko fè sa, envite de twa zanmi w fè sa. Donk, al gade videyo a apre fè kòmantè pa w, w a di kisa w panse de mizik Mechanste pral lage a. Mèsi. Ayiti kòman nou ye se Jonathan oubyen Mechanste jan nou renmen l lan m panse ke nou tout ki la okouran ke Ayiti ap travèse yon kriz e m panse ke se sa ki pi enpòtan nan moman pou chak grenn Ayisyen. Bon kounye a ann back sou mizik e tout moun konnen ke Mechanste pral sòti yon mizik but jiskaprezan mwen menm pèsonèlman m poko konn tit la m pa konn si l rele sa tris m pa konn si l rele bon moun m pa konn So m panse ke soon nap vini avèk ki atis fi ki feat sou li epi kòman mizik la rele but en attendant ann al gad kiyès ki pwodwi mizik la. Sa tris, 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 pou gon bon moun nan men w epi ou kite l ale. Lanmou mande sakrifis, fis, fis, pou gon bon moun nan men w epi ou kite l ale. Mwen pa gen pwoblèm, tout moun ka fè erè, men se pa tout bagay ke moun nan ap dakò. Lè ou ap fè tout sa moun nan pa renmen, epi ou pa vle tande lè kè l ap pale avè w. Franchman sa tris, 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 pou gon bon moun nan men w epi ou kite l ale. Chak lè mwen vle pale avè w.